bonjou e bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo a. Bon, nou vin fè yon ti pale sou zafè moun k ap prete kòb Brezil. Moun k ap antre nan bank epi yo prete kòb. Lè yo fin prete kòb sa a, kounye a yo pran wout Etazini, yo pa remèt kòb sa a. E pandan yo pa remèt kòb sa a, nou menm Ayisyen ki ret nan peyi a, sa vin yon pwoblèm pou nou menm. E blan vin mal regade nou. Apre sa, gen sa ki antre nan bank, yo prete kòb, yo achte machin. Lè yo achte machin, kounye a yo bezwen pran wout la, yo oblije vann machin sa a pou yo pran wout la. Lè yo vann machin sa a, yo oblije vann li pou yon ti kras kòb. Kounye a la, kòb yo te prete a, yo pa remèt. Yo oblije pran wout la avè kòb yo vann machin nan. Kounye a la, kòb sa a li menm yo te antre nan bank yo prete a, li pa remèt. Gen sa ki antre nan lòj, yo achte laptop, yo achte telefòn. Ou konnen, lè yo antre nan lòj yo achte, se a kredi. Kounye a, sa vle pou yo bay yon ti pati chak mwa. Kounye a, kòb sa yo vin oblije pa peye. Kounye a la, gen pafwa, moun nan lè l nan wout la, li konn pran refi epi yo voye l Ayiti. Lè yo voye l Ayiti, si moun nan te deja gen yon rezidans Brezil, se Brezil pou l tounen ankò. Bon, lè w tounen nan peyi sa a, e lajan w te dwe a, kòman w vin santi w? Sa vin dwòl. N ap mande ti Ayisyen ki ret nan peyi a pou yo pa fè sa lòt yo fè a epi pou blan ka gen respè pou nou. Pase avè sa Ayisyen ap fè a la, blan vin pa gen ti kras respè pou lòt Ayisyen ki ret nan peyi a. Sa vrèman difisil. N ap mande Ayisyen ki rete yo pou yo byen konpòte nan peyi a, pou nou wè si nou menm ki rete a, si nou ta gen valè devan blan, pase lòt sa Ayisyen fè yo pa bon ditou. La, nou mete fen, se de sa nou te vin fè yon ti pale. Jous n a pale yon lòt fwa sou yon lòt videyo.